lè w pale sou Jovenel, gon yon kote nèg yo vin yo santi nèg yo vann nanm yo. Nou lage yon mizik resamman la, ok, avèk yon videyo klip ke direktè a fè dayè. E fon ti pale n de mizik sa non rapidman, paske nou wè te gen ti pale anpil otou de mizik sa dènyèman. Bon, Pa Banm Do, ki se dènye mizik ke mwen te nan studio avè l, avèk El Magico. M te panse ke pou mwen menm, El Magico, m tande beat misye, m tande son misye an. Mwen menm kòm yon nèg ki kirye, sa te enterese m, kiryozite m mande m pou m te al tcheke son misye a. Tankou m travay avèk plizyè lòt beatmaker, tankou Ti Reji, Nelo, des jeunes, nèg tankou Mèt Fa, tout nèg sa yo, so, sa te enterese m, pou m tcheke a misye. E te gen, sa te fè lontan, mwen ak misye nou t ap pale. Epi, m di, bon, ban m gade a misye. Epi, m rele misye, nou pale, epi misye voye de twa mizik ban m tande. Epi, mizik sa a, m chwazi l, paske, m chwazi l paske, m panse tèks lan, pa rapò anpil tèks ke m chante, pa rapò anpil mizik ke m chante deja, eksperyans mwen, m di, hey, e li gen yon hook ladan l, Pa Banm Do a, m panse ke ki fasil, e ke moun ka chante, ki fasil, ke moun ka repete. Epi sa k pral eksplike poukisa pou Pa Banm Do a, li vin ankò pi fò, paske lè m pral pran responsablite nan yon tèks pou m ap chante yon moun ki se premye reflèks mwen, lè m nan pwoblèm, yon moun vrèman kòmsi, e m panse ki ka chanje lavi m, ou konprann, yon moun ki fè m ri, yon moun k ap fè m souri tout tan, ou konprann, m vin gen plis anvi, m vin gen plis anvi pou m travay avèk El Magico. E nan fen tèks lan, epi ou pral wè nan resipwosite a, misye pral montre m menm moun sa a, epi m kapab di moun sa a ankò, vini monte sou do m, paske ke moun sa a li ka konte sou mwen jodi a. Wè. M te twouve ke se yon trè bèl tèks. M te anvi eseye chante, m se di toutalè a kiryozite m, yon lòt beat, yon bagay ki ti jan pi relax, ou konprann sa m vle di w. Se sa, m trè satisfè, m satisfè de beat lan, m satisfè de mizik lan. Pou mwen, se yon trè bon mizik. E se yon mizik ki mande pou sipòte l. E travay, e chak fwa m ap travay avèk yon jèn pwodisè tou, m santi ke m ap patisipe, m ap patisipe nan tranzisyon an. M santi ke m ap patisipe nan lòt jenerasyon ki pral vini an. E di ke m te travay El Magico, ou konprann, lè misye te pi jèn. Ou konprann? Anfèt, se sa. Se yon trè bèl tèks, se yon trè bèl mizik. An gwo, li gen yon bon mesaj ladan l. Se yon mesaj ki enpòtan. Tout moun k ap gade show a la, tout moun k ap koute, ki poko tande l, m t ap ankouraje yo al tande l. Epi y ap konprann byen klè sa m ap di an. E videyo a ankò, li eksplike l, videyo a, e ou, videyo a vin montre egzakteman mizik lan, kòman yon moun konn enpòtan, kòman yon moun konn sove w. Èske w konprann? E ki sakrifis ki gen nan lanmou, ki sakrifis yon moun ka fè. Paske lè w ap gade videyo a, fò moun nan wè sèn nan epi pou l tande mesaj lan, pou l konprann mizik lan. Èske w konprann? Se yon trè bèl mizik. E jan w di an, se direktè a ki choute videyo an. E se yon trè bèl videyo. E mwen menm se toujou, e lè m ap travay avèk T-Shot, se tankou se pwodiksyon m. Èske w konprann? Se pa tankou, se pwodiksyon m. So, se avèk fanmi, se avèk moun m ap travay, e ki travay avèk kè, e ki, epi m pa fè videyo a konsa tou. Nou gade mizik la, nou tande l plizyè fwa, nou gen plis ke 6 mwa pou nou dakò sou li ansanm. Se tout yon ekip ki dakò sou li ansanm. Èske w konprann? M pa mwen sèlman ki dakò sou li. E pou nou te sòti mizik la. Ok. E Gracia, e jodi a, Ayiti tèt anba. E nan tout sans, ke se swa Ayiti, ke se swa nan dyaspora, e w ap gen pou reyaji sou sa toutalè pou nou konkli. Dayè, nou pral libere w talè. E men, daprè ou menm, anpil moun fè repwòch la ke kominote atistik la manke enplike l nan pwoblèm peyi a. Èske w panse ke atis yo gen yon mo oubyen gen yon bagay ki ka soti nan sektè atistik la pa rapò, si w vle, a sa k ap pase Ayiti la? Dènye sòti ke atis yo fè, se te sou prezidan Jovenel. Bon, jodi a la, se yon bagay ki plis retounen kot kominote atistik la pa rapò a mò trajik Jovenel Moïse. Men jounen jodi a la, èske w panse ke ta dwe gen yon bagay ki fèt o nivo de kominote atistik la pa rapò a sa k ap pase ann Ayiti? Ok. Pa rapò a sa k pase ann Ayiti, gen atis lan, atis yo gen de bagay la, gen de bagay. Yon premye bagay, gen yon gwoup atis ki angaje l dirèkteman. Paske tout nèg nan politik nèt. Gen yon gwoup nèg ki pran de ki di, gen yon gwoup nèg ki di, bon, yo men y al kandida, ki se mwen menm, Kato, Michel, gwoup atis ki di y al kandida. Sa se yon gwoup atis ki di yo menm yo devan. Men gen yon lòt gwoup k ap fè politik, yo menm ki dèyè a. Sa vle di ke e nèg sa yo, nèg ki devan, paske lè w devan sèn nan, ou pa ka genyen san nèg ki pa dèyè w la. E nèg ki dèyè yo pi fò ke nèg ou wè k devan yo. Yo pi pwisan. Paske ou pa ka yon kazèk si w pa gen yon nèg ki pwisan nan do w. Ou konprann? Yon nèg ki pwisan nan do w ki moun pa konnen. Ok. Gon rezilta lè n gade 30 dènye ane ki pase la yo, gen anpil atis Manno Chalmay, gen anpil lòt atis ki eli, ki fè de bagay. Nou vin antre yon sektè ki fò, e di yo vin wè n plis, epi gon rezilta kolektif ki zewo, ki mete peyi a la, vin fè ke gon fòs atis yo pèdi. Dezyèm pi gwo pwoblèm nan, sa pa ta yon pwoblèm, dezyèm pi gwo pwoblèm nan, se ke lè w gade sou Jovenel, gon kote nèg yo vin santi nèg yo vann nanm yo. Sa vle di ke atis lan, nèg yo vin pa t pran lari kòmsi n ta di vrèman pou chanjman. Sa di ou vin wè gen de nèg ki t ap chante, gen nèg k ap fè kanaval, gen nèg k ap fè mizik, k ap fè kanaval kont Jovenel, k ap fè de bagay, wè nèg la k ap di de bagay, moun yo vin konprann ke se pa vre, se pa pou pèp nèg yo t ap fè l vre, se afè pèsonèl yo. Sa vin fè ke jodi a atis lan vin manke fòs, paske tout nèg te pran lari, atis la te gen posiblite, te gen mwayen pou nèg yo te mobilize, pou nèg yo te met tout moun sa yo nan lari, kote peyi a pa t nan eta sa a, ok, nèg te gen pou yo fè mayo, pou te fè tout bagay sa yo, plizyè cha te nan lari, epi jodi a peyi a vin pi mal, atis yo pa ka mobilize. E vin konprann souvan sa anpil lòt moun di, ke mwen menm m pa gen prèv, ke m pa ka repete, ke m p ap di, ou vin santi ke atis yo se de bagay pèsonèl ke yo t ap regle, se pa pou pèp ke yo t ap travay vrèman. E sa vin fè ke jodi an, pou mwen menm, ou wè atis lan, fòs ke l genyen an, pou l ta ka, paske se li menm ki te ka gen dwa, paske atis lan, atis la gon pouvwa, atis la gon pouvwa, gon pouvwa ke l gen sou moun, atis la gon pouvwa ke l gen sou moun, men, nou, yo vin pa fè l konfyans ankò. Èske w konprann? Yo vin pa fè l konfyans ankò, paske li mete w deyò, li mete yon pèp deyò pou l di w voye Jovenel ale. Aprè sa, lè l tande sou, pandan manifestasyon fini, tande diskisyon atis avèk atis, tande diskisyon ki te gen bagay sou gwoup, sa di te pran kòb sa, sa di te pran kòb sa pou kòb. Non, atis la ta sipoze pou chanjman. Atis la ta sipoze, atis la ta sipoze san enterè, enterè l ta sipoze enterè pèp la. Se pa ta ka enterè patnè ou enterè. Jounen jodi a, ou panse ke pa rapò a sa w ap di la yo, yon mobilizasyon kèlkonk de sektè atistik la p ap abouti a anyen? Byen si, li pa t abouti a anyen, paske li pa t fèt vrèman. Dènye mobilizasyon ki fèt, dènye fwa atis lan, sektè sa a mobilize, dènye fwa sektè sa a li pran yon angajman akote pèp ayisyen an, se pa t pou pèp la li te pran l. Li klè li pa t pran l pou pèp la. Li klè pa t pran l pou pèp la. Li klè se te pou ekip, se te pou patnè, oubyen pou zanmi, pou nèg ke m ap defann, yon gwoup nèg. Li te klè sou sa. Ou konprann sa m di w lan? E mwen, e atis yo, depi epòk sou Jovenel, nèg yo chita tou lè de pye yo. Mwen menm gen bagay m viv, ou konprann? Paske mwen menm, so pa bliye kanmenm m te senatè de la Repiblik. Èske w konprann? Ah, m pa pral repete, m pa pral repete, m pa pral di sa. Men mwen nèg k ap chita tou lè de pye yo. Mwen atis ki k ap jere a Jovenel, k ap jere a opozisyon, k ap jere a tout bagay. Epi nèg yo pran lari a, atis pa, atis la nanm ou met pèp ou deyò. Ou met pèp ou deyò a nanm. Wi, men kòman yon mizisyen ki tounen? Ou pa vann nanm ou menn atis yo. E sa k pwoblèm ki fè ke jodi a atis pa ka mobilize. Ki pwoblèm ki ta genyen? 4 atis te gen dwa desann jodi a al pale, te ka al pale avèk nenpòt ki nèg anndan geto a. Kòman Men jodi a l ap trè difisil pou atis antre anndan geto a. Paske nou vann batay geto a deja. E geto a pa fè nèg okenn konfyans. Èske w konprann? E nèg politik yo vin konn tout nèg. Nèg nan sektè prive a konn tout nèg. Tout nèg konn tout nèg nan peyi a. Ou mèt tande nèg ap di sesi, nèg ap di sela. Tout nèg konn tout nèg, konn tout nèg, konn tout sa tout nèg fè. Tout nèg konn reyalite tout nèg. Jodi a, m panse sektè sa a, li pa ka mobilize moun. Paske dènye sòti li te fè a, se yon sòti ki grav. Dènye fwa li te mobilize pou pèp ayisyen an, Rezilta a, li pa t yon rezilta pèp vrèman. Li pa t, alò, se pa t yon rezilta pèp nèg yo t ap chèche, se pa t pou pèp nèg yo te sòti. Swivan sa anpil moun di, sa anpil moun nan, sa anpil moun anndan kominote a ap di. E wè moun yo pa kwè, jodi a, yon atis ka vin pale avè l sou pwoblèm li. Ou konprann? E se de dènye moun ke l te gen, se de dènye rekou ke l te gen. Ki te ka ale al jwenn yon nèg a zam. Paske yon nèg a yon zam, nèg la a zam nan men l. Men nèg la a zam nan men l, li pa di, se yon nèg yon atis nan men, nèg la t ap tande atis la, se nan mizik li te dòmi. Se mizik li te fè l dòmi. Nèg la ka reflechi. Nèg la gen dwa gen yon move bagay nan tèt li. Epi se atis la l konnen, men tande atis la ka al pale avè l. Men, jodi a, dènye sòti nou an, mwen menm nan sektè pa m nan, dènye sòti sektè pa m nan te fè a, li grav. Sa vin fè ke pa gen twò gwo wòl nou ka jwe nan sa k gen la a, jodi a, e fò nou dakò l. Se sa ki fè ke nou pa gen twò gwo wòl nou ka jwe ladan l. Ok. E, men jan w pale a la, e ou pa gen yon opinyon tèlman pozitif non de sektè w la. Bien sûr. Hein? M pa ka, men se sa k toujou, e sa k Gracia Delva, otokritik la m toujou fè l. E menm jan lè m t ap pale, menm jan w di talè a. E se m rayi yon nèg lè yon kote lè w ap pale de li kote a. Lè m t ap pale de senatè, m te di m t ap pale de lejislati lan. Anfèt, si w t ap gade tout, wè m ap retounen sou kesyon w te poze m talè a, entèvyou m te fè, m te di, m pa ka, m te nèg la, non, m t ap pale de lejislati lan, m t ap pale de Sena de la Repiblik. Men, si m ap pale de Sena de la Repiblik, m se senatè, m sipoze pran responsablite m pou m di, ou te ka gon pi bon senatè ke mwen. Men, anfèt, si w te ka gon pi bon lejislati, ou la? Èske w konprann sa m di w la? Ou te ka gon pi bon lejislati ke lejislati ke w gen la a. M t ap pale de tout Sena, m t ap pale de, m t ap pale de palman an menm an jeneral. Ok, se menm jan m toujou di an, sa vle di ke, menm jan si m ap pale la, m ap di w wi, m ap di w depi sou mwen, sa k fè premye sa m di w, mwen di w men tèt mwen, premye sa m di w, m di w gon gwoup nèg ki di nou devan n al kandida. Ok, menm si se vre endividyèlman nou te ka gen de bagay nou te ka fè, men fò nou dakò, gon rezilta kolektif ki zewo. Rezilta kolektif sa ki zewo pandan 30 dènye ane yo, nou fè pati de li, nou gon pakèt nèg ladan l ki te eli ladan l, fòk nou dakò sa. E nou vin jwenn sektè a kounye a la, de nèg k ap fè politik oubyen sa yo te konn rele atis angaje lontan, ki pa angaje vrèman, paske selon sa anpil moun di aprè manifestasyon yo, ke nèg yo pa janm ka remobilize ankò, selon sa atis ki te nan menm gwoup yo, atis, antre atis avèk atis, ou konprann, ou tande mesaj ki t ap sikile, se kòmsi, jodi a, m pa ka fyè de sa. E mwen tou, mwen konnen de atis, mwen konnen de atis, mwen Gracia Delva, mwen konnen atis. Mwen konnen de nèg, m konnen de nèg ki atis, m wè lè manifestasyon y ap fè bagay, nan bò pouvwa, nan bò Jovenel, y ap voye kòb ba yo, wi menn. M wè sa, wi. Yeah, but at the end of the day, it's a collective. Ou fè pati atis la tou, menm lè ke ou se yon politisyen. So, mwen panse ke nan stad ke peyi a ye kounye a la, ou nan bon pozisyon pou ta rekòmanse sa. Ok? Kote ke, paske ou fèk sot di l, atis yo, nou gen pouvwa, vwa nou, pèp la tande l. So, si nou vrèman vle chanjman pou Ayiti, e paske ou fè domèn mizik e politik, mwen panse ou se grenn moun ki special enough, right, to bring a collective together, pou nou rekòmanse chemen an, ou pou nou kontinye kote nou te ye a, pou nou ka kòmanse wè kisa nou ka fè pou Ayiti. Bon, men mwen menm, m panse atis yo gon gwo wòl ke yo te ka jwe. Mwen menm sot di sa toutalè a. Dènye mobilizasyon ke nou fè a, yo pa fyè de nou ditou. Yo pa fyè de nou kòm atis. Mwen, m konn sa, mwen, Gracia Delva, m son atis. Yo pa fyè de nou menm. Sa vle di peyi an gon konfyans, moun yo pa fè nou kòm atis. Èske w konprann? Menm si nou anpil dèfwa nou chante yo, men li pa janm twò ta. Nou ka toujou pran konsyans paske jiskaprezan nou gen pouvwa la. Gon pouvwa nou gen, pa gen moun ki gen. Gon pouvwa atis gen, pa gen moun ki gen. Gon pouvwa atis gen sou moun, pa gen moun ki gen. Enben, gon pouvwa w genyen, tande, gon pouvwa w genyen, atis. Mwen, mesye, ou panse kòmsi m ta di w, si, pa egzanp, ta fè yon nèg tankou, bon, ann ta di nou pase chifon. Ann ta di nou pase chifon, nou kite tout bagay, nou pase chifon, nou di a tout atis pèp la, nou se piti pèp la, nou se moun pèp la. Ok? Nou, yo ka tande nou. Nou se plis nèg ki ka antre kote ki gen plis zam nan peyi a, wi. Mwen di si 5 atis ap rantre nan yon kominote anndan kèlkeswa kote anndan ale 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 Kwadèboukè al Granti. Kòmsi ou panse kòmsi Nadou se yon nèg tankou Vag Lavi, ou menm tou menm egzanp yon nèg tankou Pipo, yon nèg tankou yon nèg tankou yon nèg tankou Ti Djo, yon nèg tankou Tenimix, 5 6 nèg, yon nèg tankou Richie, yon nèg tankou Ale Larivière, ou konprann sa m vle di w lan. So, mwen menm, 5 6 nèg, nou di n ap antre, nou pral pale a Plip Plip pou n konprann li, pou n tande l. Nou pral pale, nèg ap resevwa nou, nèg ap pale avè nou, e y ap di nou klè sa yo genyen. Wi, enben sa m ap di, ou menm ou nan pozisyon, ou menm ou nan pozisyon ki pi spesyal ke nèg sa yo ki mizisyen, paske yo pa nan politik. Ou nan tou lè de bò. Li pa politik, li pa nan politik. Wi, non, non, men m pa melanje yo, m pa melanje yo. Nan tou lè de bò, m pa melanje yo. Se la l danjere a pou mwen tou. Kounye a mwen menm gen dwa pral fè, nèg gen dwa pa akonpanye m, paske e la l danjere a. Nèg gen dwa panse politik m pral fè, nèg gen dwa panse nan kanpay m pral avè l. Èske w konprann sa m vle di w lan? Gen de pozisyon, gen de pozisyon menm kòm atis tou, m gen dwa pa ka pran, gen dwa gen nèg ki atis gen dwa pa pran l avè m. Non men Tiko panse w te ka pran leadership la? Hein? Tiko panse w te ka pran leadership la? Pa rapò a pozisyon w? Wi, se yon leadership kolektif, yon leadership kolektif pou nou ta kreye antre nou menm, pou ki, nou gen yon wòl, yon gwo wòl ke nou te ka jwe la. Yon gwo wòl ke nou te ka jwe. Enben nou still ka jwe wi. Mwen m sonje, m sonje, m sonje gwo wòl nou te ka jwe. Gwo, gwo wòl nou te ka jwe nan sa k ap pase la.